Alo, bonswa, bonswa, Broken Healer, fanmi Broken Healer yo, kote ou ye, swa Ayiti, swa Bahamas, swa Florid, ki kote, nenpòt kote ke ou ye, nou vle di w byenveni nan fanmi Broken Healer. Aswè a, nou gen pou nou pale sou ki kado espirityèl ke w genyen. Ki sòt de kado espirityèl ke w genyen. Se yon seri ke n ap fè, ke l ap gen menm 6 ladan li, 6 ou 7, nou p ap kouri avèk li. Se dekwa pou nou kapab touche tout pwen enpòtan yo. Men, aswè a, nou vle pale, nou vle kòmanse avèk don espirityèl ke nou genyen yo. Kisa ke, kijan ke w konprann yo. Ok, so n ap, avan ke nou kòmanse, n ap bese tèt nou, n ap priye, e pou nou mande Bondye ki ba Lesentespri pou kapab non sèlman konprann, men ki enspire moun yo e kijan pou nou kapab avanse. Ok, so pou nou kapab konprann e mete an pratik. An nou bese tèt nou pou lapriyè. Senyè Dye, nou di w mèsi, e mèsi pou gras ou, mèsi pou bonte ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi paske ou avèk nou. Mèsi paske ou avèk tout fanmi ki nan Broken Healer, sa ki ap koute kounye a, sa ki gen pou koute pita, e konsa yo kapab edifye a sali. Beni nou, ba nou le Saint-Esprit de Dieu, ede nou a kontinye a grandi espirityèlman, o non de Jezi. Amèn. All right, so now, se on bon tan, si ke ou pa t gen tan envite on moun, pou kapab di ke Broken Healer la aswè a, l ap tann ou e w ap pataje e w ap ekri, w ap abòne, e konsa nou kapab grandi san ke ou pa fè anyen. Li kapab ede nou a jwenn lòt moun. So, lè nou pale de kado espirityèl, kado espirityèl, anpil moun yo gen, yo souvan di ke don, yo mal konprann don espirityèl yo. Paske gen anpil moun ki panse ke, yo kwè ke lè yon moun gen yon don espirityèl, espesyal, yo espesyal, sa fè li santi ke anpil fwa, li pi espirityèl pase yon lòt moun, li vin pi enpòtan pase yon lòt moun, oswa li gen plis enfliyans pase lòt moun. E nan lòt bò a, nou wè ke gen moun tou ki panse paske yo pa gen yon don espirityèl ki dramatik, ki vizib, oubyen ki anpil moun kapab wè, sa vle di yo pa enpòtan, yo pa gen valè nan travay Bondye a. Men nou wè se pa sa Pòl vle esplike nou nan liv Korent lan. Nan Korentyen 12, Pòl ban nou yon lòt diferan apwòch de chak moun, ki jan ke yo enpòtan nan travay Bondye. Don espirityèl yo, yo pa bay ni mwen, yo pa bay ni ou plis valè pase lòt. Yo bay, yo la pou yo kapab bati kò Kris la, pou yo kapab grandi kò Kris la, epi pou nou kapab avanse misyon Bondye ba nou chak. Ok? So, se sa k fè li di gen divèsite de don. Ok? So, gen divèsite de don, gen divèsite de don, men gen yon inite nan sous kote don an soti a. Ok? Gen divèsite de don, men gen nan sous kote divèsite sa a soti, li gen inite. Gen fonksyon ki diferan, men se menm espri a. Ok? Gen manm ki diferan, men yo on sèl kò. Ok? M pa ka di zye m pi enpòtan pase zòrèy mwen, m pa ka di nen m pi enpòtan pase bouch mwen, e m pa ka di pye m pi enpòtan pase men m, men yo diferan, men yon sèl kò. Gen tou, nou kapab di, gen diferan ministè. Gen diferan ministè ki egziste, men gen yon sèl misyon. Ta sipoze gen yon sèl misyon. Ok? So, se sa k fè aswè a, nou vle fè w konprann ki sa don espirityèl yo ye, ki kote yo soti, poukisa Bondye bay don diferan a nou chak, ok? Li ba chak moun diferan. Gen moun ki gen yonn, gen moun ki gen twa, gen moun ki gen senk, gen moun ki gen plizyè, ok? Ki jan don espirityèl yo kapab ankouraje inite pami nou? Ki jan nou kapab dekouvri don Bondye ba nou? Ki jan nou fè diferansye ant don ki soti nan Bondye ak on don ki fo, ki gen fo manifestasyon, e ki tou poukisa lanmou ak verite biblik la dwe gide itilizasyon chak don espirityèl ke nou genyen yo. Ok, so don lanmou, lanmou e verite biblik. Ok, se pa sèl yonn. Ok, so tou de, ni lanmou, ni verite biblik, se sipoze gouvène ki jan ke mwen menm avè w itilize chak don espirityèl sa yo. So, kisa don espirityèl yo ye? Kisa yo ye? Nan 1 Korentyen 12 vèsè premye, li di, pou sa ki konsène don espirityèl yo, frè m yo, mwen pa vle nou rete nan inyorans. Ok? Se sa li di wi, nan 1 Korentyen 12 vèsè premye. So, Pòl, nou wè, li kòmanse pa di kretyen yo, pa dwe, nou menm antanke kretyen, nou pa dwe inyoran konsènan don espirityèl yo. You know, pafwa nou pa vle konnen ki don ke nou gen, oubyen nou pa konnen ki don nou gen. Antanke kretyen, sa pa sipoze fèt. Li di ke nou, ou wè, kòmanse chapit la. Yo te kòmanse avèk on lòt diskisyon, kounye a la, li rantre, li di, gade, frè m, sè m, konsènan don espirityèl yo, nou, m pa vle w, m pa vle w inyoran, m pa vle ke, sa vle di ke don espirityèl yo, yo enpòtan, yo enpòtan ase pou mwen menm, pou ou menm, kwayan ki nan Bondye, nou bezwen aprann konprann yo. Ok? So, Pòl pa di legliz la pou yo inyore don espri yo. Paske gen legliz ki inyore yo. Li pa di non pli ke don espirityèl yo, yo se pou kèk manm, kèk kretyen ki apa. Ok? Or, se pou kretyen sèlman. Li pa di sa. Okontrè, li ansenye ke legliz, nan legliz, li nan legliz la, li kapab gen konfeksyon, nan, don espirityèl yo kapab gen fonksyon pou ke yo bay a chak moun. So, li di pou ki rezon ke li bay don espirityèl yo e kijan yo dwe itilize yo. Ok, kijan yo dwe itilize yo. 1 Korentyen 12, vèsè 11. Ok, so, kesyon an, se ke, kote don espirityèl yo, ki kote sa, ki kote yo soti? Ki kote yo soti? Nan 1 Korentyen 12, vèsè 11, li di, men se menm Lespri a ki fè tout bagay sa yo. Menm se menm Lespri a ki fè tout bagay sa yo. Li pataje, li bay chak moun jan li vle. So, ki kote sous lan soti? Kisa tout don espri espirityèl yo, ki kote yo soti? Yo tout soti nan Bondye. Paske li di, yo soti nan menm sous Lespri Sen an, le Saint-Esprit de Dieu, yo gen, li bay don yo kapab parèt diferan. Fonksyon don yo kapab diferan. Moun ki resevwa don yo ap diferan, paske nou pa soti menm kote. Men, sous don yo se menm Lespri a. Se sa 1 Korentyen 12 vèsè 11 di. So, kesyon ke mwen menm avè w ki ta pi enpòtan pou nou mande, se èske gen yo, èske fè ou gen, èske gen don ki fo? Se kesyon sa mwen menm avè w ta sipoze mande. Èske gen fo don? Wi. Paske si Bib la ansenye nou pou nou kapab diferansye yo antre jan yo manifeste, ki jan yo soti, èske yo soti nan Bondye, èske yo ki kote lòt kote, sa vle di gen fo don. Nou pa ka sipoze tout bagay, nou pa kapab di ke tout bagay ki sanble espirityèl oubyen sipènatirèl, otomatikman li soti de Bondye. Nou pa kapab di sa. Bib la envite mwen menm avè w e i avèti nou pou nou pa twonpe tèt nou. Paske gen anpil fo temwen deyò a. E gen anpil moun ki konn twonpe. So kesyon an se pa sèlman èske moun lan ap manifeste espirityèl oubyen èske sa espirityèl, sipènatirèl. Men sa ki pi enpòtan se èske don sa a soti nan Bondye? Se kesyon sa pou nou mande. Se pa èske don an sipènatirèl, men èske don an, èske manifestasyon don sa soti nan Bondye? Ok? Paske yon eksperyans sipènatirèl pa vle di otomatikman ke i pwouve ke li soti de Dye. So, kijan nou konnen diferans antre don ki vre ak don ki fo yo? Kijan nou, mwen menm avè w ta sipoze konnen sa? Bib la bay prensip pou teste reklamasyon espirityèl sa yo. Bib la gen bay prensip, e se paske pafwa nou pa vle swiv prensip yo. Paske yon don espirityèl ki vrè, li p ap janm kontradi pawòl Bondye. Li p ap janm di w yon lòt bagay ke pawòl Bondye di. Lespri Sen, or Sentespri de Dye, p ap janm fè w konprann ke Kris pa Kris pa Bondye, Jezikri pa Bondye. Paske se menm le Sentespri de Dye sa a ki revele ke Kris se Bondye, Jezikri se Bondye. Nan 1 Korentyen 12 vèsè 3, an nou li sa. 1 Korentyen 12 vèsè 3, li di, se poutèt sa mwen fè nou konnen pèsonn ki pale pa Lespri Bondye pa ka di Jezi modi, e pèsonn pa ka di Jezi se Senyè a si se pa Lespri Sen an ki fè l di sa. So, mwen menm avè w, nou pa ka di Jezikri se Senyè a si pa pouse pa Lesentespri. So, si yon lespri di w, on moun ap manifeste, on moun ap pwofetize, moun gen on don espirityèl, epi i di w ke i kontradi sa Bondye di, ke Jezikri se Bondye, then sa se yon fo. Paske sa k fè Pòl kòmanse baz la. Ou konnen, si kay la pa gon bon on baz, li p ap kanpe. Well, Pòl kòmanse, avan li rantre nan kenenpòt bagay, li kòmanse avèk baz la ki se Jezi. On espri, on manifestasyon ki deklare ke Jezikri pa Dye, li se yon manti. Ke Jezikri modi, li menm, se yon mantè, yon fo espri ki lan li. Avan li pale de pwofesi, sa Pòl fè, avan ke li pale de gerizon, avan ke li pale de konesans, avan ke li pale de sajès ou kenenpòt lòt bagay, nou wè Pòl etabli relasyon ke ki genyen ak Jezikri. Oke? So, pèsòn ki vrèman, kenenpòt moun ki dirije pa Lesentespri pa ka kontradi e li pa kapab modi Kris e li pa ka di Jezikri pa Bondye. Epi, lòt bagay pou nou kapab wè ke se ke ki sòt de vi moun lan ap viv. Paske on vrè espirityalite ap toujou pwodui sa ke Jezikri montre. L ap bay bon fwi. Sa enpòtan wi moun yo. Pafwa on moun vle, li vin kote w, li di w ke m ka devine, m se on pwofèt, m fè rèv, m fè sesi, m fè sela, epi vi li pa an amoni avèk Bondye. So, si vi li pa an amoni avèk Bondye, si ke li p ap mache dwat, then li gen lòt pwoblèm. Se lòt bagay ankò, nou sipoze wè ke, se ke don an, don ke k ap manifeste a, li dwe dakò avèk pawòl Bondye. Li dwe nan menm liy avèk pawòl Bondye. Se sa k fè m toujou di, wè, dèyè m lan, m wè, si w wè, ou wè nwa, ou wè vè, I mean, nwa, ou wè gri, ou wè diferan koulè, shade, I mean, si ke, malgre zye m wè nwa, nwa fonse, nwa fonse, m wè gri fonse, m wè gri pal, se sa zye m ban m, men si lapawòl Bondye di, dèyè a se mawon, se mawon ke li ye, paske la parole de Dieu pa demanti. Se zye m ka twonpe m, men pawòl la pa demanti. Sa nou wè ke moun sa yo, pafwa, yo sanse menm, yo pa an amoni oubyen yo pa dakò avèk pawòl Bondye. Oke? Yo ale pa santiman yo, yo ale pa popilarite yo, pafwa se karizma yo, kijan yo ka fè w ri, pafwa yo konn, yo pa, yo di se pa sa, se pa sa, oh, wè repitasyon tèl moun, so fè m swiv li paske, oh, entèl popilè, wi, you know, tout bagay sa yo. Bib la sipoze estanda ke mwen menm avè w nou itilize. Se sa k fè Ezayi 8 vèsè 20 di, se nan lalwa ak nan temwayaj la, si yo pa pale selon pawòl sa a, se paske yo pa gen limyè nan yo. Se pa yo pa, yo gen yon ti limyè, non. Li di si ke yo pa pale selon pawòl la, yo pa gen limyè sou yo. So, sa vle di nou gen tès pou nou teste ki don espirityèl yo. Ni pa yon eksperyans espirityèl, ni se pa yon ekspresyon ki enpresyonan, men se pa lapawòl. Ok? So, don espirityèl yo dwe teste pa kisa? Pa pawòl Bondye. Yon moun ka gen bon entansyon, men li pa toujou, li ka toujou twonpe. Entansyon, bon entansyon, ou ka toujou twonpe. Gen anpil moun ki twonpe. E nivo edikasyon, gen moun ki gen bon edikasyon, yo still ka twonpe w. Yon moun ka gen anpil emosyon lè l ap fè yon bagay, lè l ap bagay, li kwè ladan li, men, li pa, Emosyon yo pa garanti se verite. Paske emosyon pa ka pa verite. Se pa paske ou gen emosyon yo wo ki se di ke li verite. Yon moun ka gen yon eksperyans ki sanble espirityèl. Toutan sa rive. Men, eksperyans lan pa vrè, pa prèv ke se pa yon bon, li pa yon bon prèv ke moun lan gen Espri de Dye. Se poutèt sa, Bib la ankò, se li ki dwe estanda final ou. Se sa ke nou di sa, nou sot di sa nan Ezayi 8, vèsè 20. Ok? So, lòt la, lòt, sa ke nou vle pale a, se inite pa vle di menm jan. Menm lè w gen inite, sa pa vle di ke nou menm jan. Ok? Apre premye Inite ak divèsite pa parèt kòm de bagay. Ok? Ki kontradi. So, gen moun nan ki panse ke depi yo gen, si pou gen inite, sa vle di pa ka gen divèsite. Se sa m vle di. Oubyen inite vle di inifòm. Inifòm pa vle di gen inite ladan li. Ok? So, divèsite pa vle di ke se de bagay diferan, just paske nou, se paske se konsa Bondye fè nou. Yo ka sanble yo pa mache ansanm. Yo ka, selon definisyon nou, yo gen dwa wè ke yo pa kapab wè kote inite avèk divèsite kapab, se menm, prèske menm bagay. Se sa k fè Labib pale yon kò ki gen diferan manm. Kò a ini avèk diferan manm. Ok? Yo pa opoze. Yo pa kontradi len lòt. Paske se sa Labib ansenye, bagay diferan yo. Nou sot ap montre w ki jan yo diferan. Divèsite pa kontrè avèk inite. Nan legliz lan, nou wè gen divèsite de moun. Nou gen fi, nou gen gason, nou gen gwo, nou gen piti, nou gen timoun, nou gen diferan, nou pa pale menm jan, nou pa sonnen menm jan, nou pa menm wotè. Tout bagay sa yo, nou gen divèsite konsa. Nan kò ou, ou gen zye, ou gen zòrèy, ou gen bouch, menm ou gen pye. Èske nou tout ka zye? Èske nou tout ka bouch? Èske nou tout ka cheve? Non, non. Nou gen divèsite de don, men menm kò a. Nou gen divèsite de fonksyon. Zye w, fonksyon zye w pa ka ranplase pa avèk zòrèy. So, diferan fonksyon, men nou wè menm sous. Inite pa vle di tout moun menm jan. Inite pa vle di nou tout sipoze manje menm jan. Inite pa vle di ke nou sipoze nou sipoze sanble nan menm jan. Nou pa menm moun. Gen moun nan ki renmen fè moun ri, gen moun nan ki pa konnen fè moun ri. Gen moun nan ki gen don ospitalyè, gen moun nan ki pa gen don sa. Ok? Yo chak enpòtan. Nou pa kapab di yonn pi enpòtan pase lòt. So, inite se lè tout moun aliyen yo anba otorite Jezikri. So, se sa k fè inite pa vle di nou tout menm jan. Paske Bondye kreye nou diferan. So, sa nou dwe fè, nou dwe aliyen nou anba otorite Jezikri. Bondye pa bezwen chak kwayan fè menm konfyans. I mean, menm fonksyon an. Li pa bezwen ke nou chak ap fè menm fonksyon an. You know, paske nou, li pa bon pou nou. Si tout moun te gen menm kapasite, menm fonksyon, kò a pa t ap fonksyone byen. Si tout moun se priye yo ka priye, kiyès k ap netwaye? Si tout moun te konn netwaye, kiyès k ap preche? Si tout moun te konn preche, ki moun ki kapab fè leson? Kiyès moun ki kab vizite? Nou chak gen fonksyon nou. Ok? Ban m ap ba w egzanp kijan Jezikri nan itilize divèsite nan disip yo. N ap konsidere kijan Jezi te rele diferan disip yo e diferan de don. Yo pa t gen menm pèsonalite, yo pa t gen menm metye, yo pa t gen menm eksperyans, yo pa t gen menm jan. Yo te diferan nan tout bagay. Men, Jezikri rasanble yo. Poukisa? Pou yo te gen menm misyon. Pou yo te gen menm misyon. An nou di pa egzanp, nou te jwenn Pyè, nou te jwenn Andre, nou te jwenn Jak, nou te jwenn Jan. Yo tout moun sa, toule kat moun sa yo te pechè. Se pechè yo te ye. Yo te konn ap peche pwason. E yo te konprann, yo te gen pasyans. Antanke pechè, antanke pechè de pwason, yo sipoze gen pasyans. So, gwoup moun sa yo te gen pasyans, yo te gen andirans anpil. Yo te travay an ekip. Paske pafwa, ou pa ka travay pou kont ou, paske lè sak la plen, ou bezwen lòt moun pou ki vin ede w. Fò travay an ekip. Yo gen anpil nan yo, yo pran risk. Paske pafwa yo konn ale pou yo riske anpil. Yo travay di. E yo te abitye ak ensètitid e yo te konn abitye avèk sitiyasyon ki difisil anpil pandan yo nan lanmè a. Pyè espesyalman, li wè ke li te montre ke li te gen diferan pèsonalite de tout lòt yo, se pa vre? Li te diferan de Andre, li te diferan de Jan. Nou te wè sa nan Pyè, right? Ok, lè nou rive nan Matye, se te an pèseptè li te ye, an taks, li te konn ap ranmase taks. Matye, li te soti nan diferan de background ki pa t menm jan avèk Pyè, ki pa t menm jan avèk Andre. So, nou kapab wè, lè nou li nan 1 Korentyen 12 vèsè 4 a 6, kote ke l ap montre nou diferan don, diferan espri, diferan ministè, diferan ministè, men menm Bondye, diferan don, menm espri, diferan aktivite, menm Bondye. So nou wè kote Trinite, so, menm nan bagay de don an, nou wè ke Trinite a ap aktiv, li vrèman aktiv. Li vrèman aktiv. Li montre ke nou kapab ini nou. Menm jan an, an nou kontinye, lè nou rive nan Matye, nou wè Matye, antanke tax collector, li te kenbe dosye yo byen, li te gen presizyon ki nan, lè li te nan finans, li gen presizyon ki odela de tout lòt moun. Paske li te gen atansyon anpil a ti detay piti yo, ti detay minim yo. Li te konn òganize, e li te gen òganizasyon. Jezikri di, m bezwen w nan ekip la. Ou diferan de tout lòt yo. You know, so, m bezwen w. You know, Jezikri rele Matye, li pa t kite Matye deyò. Simon, Simon, nou sonje Simon? Simon menm menm lan, li te gen diferan eksperyans de Matye, li te gen diferan eksperyans de Andre, de Jak, e lòt yo. Paske li menm tou, li te soti de yon background ki te trè diferan. Nou wè ke Simon te pasyone anpil. Li te gen konsyans, li te gen konesans politik. Li te, sa vle di, li ka antann li, li ka negosye, li te gen motif, li te motive pou li te ale vè lavan, pou li kapab chanje lè choz. Sa, li konnen kijan pou yo konfwonte lè sa nesesè. Malgre sa, Bondye di, vini, Simon, m bezwen w. Bon, men lòt moun ki pi bagay ke nou menm nou pa t ap mete nan team nou menm, se Jida. Jida Iskaryòt. Right? Jida, se li ki te trezorye, wi. Lè Jezikri te sou tè a. Se pi gwo trezorye ki te genyen, se te Jida. Paske lè i quand il s'agit de finans, Jida te gen responsablite finans. Li te gen eksperyans nan jere lajan ak resous lajan, kote lajan ap soti. Echèk Jida, i ta sipoze montre mwen menm avè w, se pa paske ou gen don an, paske ou gen kapasite pou kapab jere resous ke Bondye ba w, ki kapab, ki fè w egzekite don ke Bondye ba w, ki fè w ke ou transfòme. Transfòmasyon espirityèl vini de on relasyon avèk Bondye, on relasyon avèk Jezi. Nou wè Jida, malgre l ap ranpli fonksyon li, li pa gen transfòmasyon espirityèl. Li pa te chanje. Li rete la paske li te renmen lajan. So, anpil fwa nou menm, nou panse ke talan nou, piske m ap egzekite talan, m pa bezwen. Si m konn chante, m konn jwe, m konn fè sesi, m konn preche, nou ap itilize talan, nou panse sa vle di otomatikman transfòmasyon espirityèl la fèt nan nou menm. No, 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 no. Sa pa vle di sa. Se pou nou, se sa k fè Jezikri, ou sonje Jezikri di Pyè, lè w konvèti, w ava afèmi frè w. So nou wè lòt disip yo, Filip, Batalemi, Toma, Jak, avèk tout lòt yo, yo tout te gen eksperyans pa yo. Yo te gen pèsonalite pa yo. Yo te osi gen kapasite pa yo, so yo te fonksyone nan kapasite ke Bondye te ba yo. So, Jezi pa te efase endividyalite okenn nan yo. Men li te mete endividyalite yo, yo chak anba gouvènman Jezikri, anba leadership Jezikri. Piske yo te mete, eksepte yonn ki pa te mete li anba leadership Jezikri, ou wè ke yo tout evolye. So Jezi, aswè a m vin di w, Jezi te ini moun ki diferan anpil nan yon sèl misyon. Ou wè tout disip yo, yo te ini nan yon sèl misyon. So divèsite yo te kapab ranfòse le e yo te kapab gen plis efikasite. Se lè w gen divèsite, ou gen plis efikasite paske, tankou Ayisyen an di, men anpil chay pa lou. So, si ou vle, mwen ka, n ap kontinye pou dezyèm pati, semèn pwochen, n ap kontinye pale de divèsite. Tankou m di w, nou gen menm 6, menm 6, ou i kapab 7 tou, kisa pou nou fè avèk don espirityèl ke Bondye ban nou. Kijan ke pou nou chwazi yo. M swete ke etid sa te anfòm pou ou E ou kapab pataje, ou kapab mete repons ou. So, kesyon ke m gen pou aswè a, se ke pandan ke w ap panse, pandan ke w ap panse nan diferan don ke w gen, nou di w ke gen diferan don, men menm espri, se pa sa? So, ki sòt de don ke ou menm ou genyen? Ki sòt de don ke ou menm ke w kapab di ke ou genyen? Ok, so panse a sa e reponn kesyon yo. Ok, reponn kesyon yo. Ki sòt de don ke ou kwè ke Bondye ba ou? Ki sòt de don ke ou menm ou genyen? An nou priye. Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou, pou bonte ou, pou mizerikòd ou. Mèsi paske ou avèk nou, mèsi paske ou pwoteje nou, mèsi paske ou menm se Bondye, se ou menm ki ban nou don. Ede nou, paske ou di gen fo don, gen don ki vrè. Ede nou a gen de vrè don, paske ki gen otantik yo de ou menm. E konsa, nou kapab glorifye ou, e lòt moun k ap koute kapab edifye a sali, padone peche nou. Au nom de Jésus qui vit, qui demeure au siècle des siècles. Amen. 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 M swete ke etid la beni ou e ou kapab, tankou m di w, ou kapab pataje e ou kapab like e ou kapab reponn kesyon an ki nan like yo, ki sòt de don ke ou kwè ke Bondye ba ou menm. Ok? Bye bye.